Jodi a, m moute sou rezo a, m tonbe sou 2 ti chen sa yo. Pati. Kounya la, nou de a pa ka pale, se jape n ap jape m, nou dèyè mòde m. Moun TikTok, bonjou! Moun TikTok, bonjou. Kaka! Wè la, ban m pale avè w. Lè w met de jan de bagay sa nan tèt ou, se pa nou pou di bonjou, a di masisi parèy ou sa. The King fè sa l met alonj pou 1, li met alonj pou 2. Waw, m fout nice man! Ou wè T-King mete alonj, ou mete tou, pa gen pwoblèm. Se lè yo di Gonayiv se kote ki bay plis masisi. Yon longè alonj nan tèt ou, wa ta di pwèl ki nan bouda moun fou. Ban m pran kaka dyab sa a non Gonayiv. M pa konn kòman gason fè gen kran pou l met yon alonj fanm konn itilize pou yo met nan tèt. E cool boy la li menm li gen yon sousi kwazman an plèn vizaj, wotè misye menm tankou yon ti boutèy baban. Mwen bezwen konnen jan ou lèd nan eta sa, kiyès ki di w met gwosè koulè sa nan tèt ou? Sa son dezòd sa ye. Epi sa k pi mal la, li met alonj. Se pa t nan jwe match, m pa t ap janm konnen si l ta gen fòm pye pwawo non lè l pandye tèt anba. Ou tèlman wo ou pa ka mete alonj, kounye a w mete gwosè koulè sa nan tèt ou, wa ta di ansyen masisi nan Gonayiv. Jèn gason pou anba bwa plen gazon, salòp. Epi alonj lan fè l tèt koupe ak yon zòtolan. Sa k pi dwòl la, mwen wè moun nan mete gwosè koulè sa nan tèt li. Mwen panse se yon dyab ki lage. Se nan byen gade m wè se prezidan Jojo ki mete l. Wouch! Alonj lan fè de cool boy sanble avèk zòtolan. Kaka! Jan ou lèd la, moun ki konseyew mete koulè sa, li pa vle wèw. Yon lè konsa, lap di yo, kaka dyab! Fòk ou fè yon ti mekòp tou wi.